Super, alò nan videyo sa nou pral wè pwodui pou evite vann nan boutik ou an. Poukisa nou fè yon videyo sou sa? Paske dèfwa gen nan nou lè nou fèk kòmanse biznis la, nou kòmsi pa mank d'eksperyans nou gen dwa jis ale paske nou tèlman, m te ka di, gen anvi fè biznis la, nou deside, m te ka di, itilize nenpòt ki pwodui pou nou fè boutik lan paske nou vle kòmsi pou aktivite a kòmanse trè vit e nou pa reflechi sou ki pwodui n ap mete nan boutik nou e ke n ap vann. Donk se poutèt sa nou fè masterclass sa, nou fè an sòt ke nou sòti plizyè videyo, nou sòti yon fòmasyon pou n ka montre w kòman pou chwazi pwodui pou pa lage tèt ou nan, m te ka di, nan pwoblèm, lefèt ke w anvi fè biznis. Se sa m di nou an. Donk, pa egzanp, premye pwodui oubyen premye kategori pwodui ke nou ap evite ou ke n ap konseye w evite vann nan boutik ou an, se de pwodui elektwonik. Alò, gon lòt diferans ke m ta renmen pran. Lefèt ke m konseye w pa vann tip de pwodui sa yo, sa pa vle di ke w pa ka jwenn pwodui nan kategori elektwonik lan pou vann. Èske sa m di w? Paske elektwonik lan, li gen plizyè sou kategori. Pa egzanp, lè w pran telefòn, lè w pran òdinatè, lè w pran lòt akseswa ki gen rapò, pa egzanp, kas, m te ka di, pou telefòn ou, yon pakèt lòt sou kategori ki egziste, mezanmi, ki fè ke nou gen dwa toujou byen chèche, fèt atansyon avèk pwodui ke n ap chwazi yo, men nou gen dwa toujou jwenn pwodui nan kategori elektwonik lan pou n vann, menm lè nou pa konseye. Èske sa m di nou an? Poukisa nou di ke nou pa konseye moun vann pwodui elektwonik? Paske jeneralman, depandaman, mezanmi, de sou ki platfòm w ap pran pwodui an. La, n ap pale de pwodui ki sòti sou platfòm oubyen sou mache chinwa, oubyen sou AliExpress, sou Alibaba. Donk, jeneralman, se de pwodui ki pa de bòn kalite souvan. Yo tonbe an pàn fasil, paske mwen, m fè eksperyans lan, m achte de pwodui, 2, 3 jou aprè, ba yo kase. Si m pran egzanp, mwen gen yon iPhone, pa egzanp, m achte de pwodui kas san fil lan sou mache chinwa a, kas lan rive, li fonksyone 2, 3 jou aprè l kase. Jiskaske m deside achte, ben, kas ofisyèl lan ki koute pi chè, men vwala. Èske sa m di nou, se yon egzanp ke m pran ansanm avè nou. Jeneralman osi, se, defwa pwodui an vini, li pa vini avèk de manyèl denstriksyon ki di men kòman pou itilize pwodui an, se ki fè ke jeneralman kliyan yo gen di mal a itilize jan de pwodui sa yo. E sa k ap rive, ben, y ap mande w ranbousman. Èske sa m di w la, y ap mande w ranbouse, y ap di w yo pa bezwen pwodui an ankò, n ap voye pwodui an tounen ba ou, di nou nan ki adrès pou n voye pwodui an ba ou, epi ranbouse nou lajan nou. Èske sa m di w la? Yo gen gwo to de ranbousman, sa vle di sou chak, m te ka di 10 pwodui ke w vann, ou riske gen nenpòt 5, 6, kote ke yo mande w ranbousman, yo mande w retounen pwodui an. E li pa bon pou biznis ou. Èske sa m di w la? E nou pral wè sa aprè poukisa m di li pa bon pou biznis nou. Ok? Nou gen pa egzanp pwodui elektwonik yo. Nou gen sa yo rele rad ou clothing. Poukisa? Paske size, m te ka di chinwa yo fabrike rad sou mache yo a, se pa menm size ke nou genyen, ke se swa an Amerik oubyen an Ewòp. Èske sa m di w la? Jeneralman, size yo trè piti paske se size chinwa yo ye, se size azyatik yo ye. Èske sa m di w la? Nou pa gen prèske menm size avèk moun sa yo. Jeneralman, si pa egzanp, an Amerik oubyen an Ewòp, nou gen laj, size oubyen tay laj lan, jeneralman, li 2 fwa pi gran ou 1 fwa edmi pi gran ke tay azyatik lan. Se ki fè ke nou toujou di moun yo evite vann rad ki sòti an Azi, paske lè l rive jwenn kliyan, kliyan kòmsi si l te chwazi laj, kòmsi m te ka di w, vètman ap rive, men li p ap tay kliyan, e lè sa kliyan pral mande w pou l retounen yon pwodui. Donk, mezanmi, evite, evite, evite. Ankò yon fwa, sa pa vle di ke w pa ka jwenn. Èske w konprann? E mete pa egzanp, eksepte, mete eksepsi, je sais pas pourquoi. Donk alò, mwen te vle di eksepte pa egzanp akseswa tankou chosèt, ki gen sa yo rele de tay inivèsèl, tankou chapo, bous, èske sa m di w, nou ka vann jan de bagay sa yo paske yo gen tay inivèsèl, yo pa pral bay pwoblèm. Menm nan afè vètman, mwen fè espre mwen mete 2 foto pou nou paske pwodui sa mwen m t ap vann li. Se yon pwodui ki sanble a yon akseswa vètman, wè sa m di w lan. Men poukisa pwodui sa pa egzanp m te konn vann li? Paske se yon pwodui ki elastik li ye. Èske sa m di w lan? Menm lè li gon estanda, m te ka di XL, 2XL, tout bagay sa yo, men li elastik vin fè ke menm lè kliyan an te ka pa egzanp pran pwodui an li yon ti jan piti, men lefè ke li elastik, sa ka pèmèt ke pwodui a rantre nan size kliyan. E lè n ap vann li an, nou konseye moun nan pran yon pwodui ki odsi, m te ka di, size nòmal li, ke l panse ki tay li panse ki size nòmal li oubyen ki tay nòmal li an, pran yon pwodui ki odsi. Èske sa m di w lan? Donk, si pa egzanp, li mete pa egzanp XL, nou konseye l pran 2 jiska menm 3 XL. Donk, vwala poukwa m di nou sa. Sa vle di ou ka jwenn pwodui, se poutèt sa m mete l la menm pou n pa di ke lè m pral fè lòt etid de ka, m va di, oh, men Douglas li pa vann vètman, men gade li menm li konn ap vann bagay ki gen rapò a rad. Èske sa m di w lan? Nou ka jwenn, paske menm mwen fouye anpil avan m resi jwenn sa pou m te vann. Èske sa m di w lan? Men sa pa vle di ke w pa ka vann, men fèt atansyon, fèt atansyon. Pa egzanp, tout sa ki jean, sa m di w lan, rad, m pa konnen, wòb, tout bagay sa yo, evite yo, paske bon, si nou vle vann yo, se nou menm, men nou konseye yo evite yo, ok? Lòt kategori ki gen ankò, se yon pakèt lòt, m te ka di pwodui ke n ap konseye yo evite vann. Poukisa? Paske. Yo gen dwa pouswiv ou mezanmi. Ou vle di lajistis ka pouswiv ou si pa egzanp moun ki achte pwodui w lan, ben li vin gon pwoblèm avèk pwodui an, oubyen li gon pwoblèm akoz de pwodui an, oubyen lefè ke w te pwomèt li ke pwodui an ka ede l nan yon bagay, pwodui an pa ede l, e pwodui an, m te ka di, fè l plis mal ke de byen. Pa egzanp, ann pran manje. Mezanmi, tout moun konnen ke, ben, si pa egzanp, w ap vann manje, manje a bay moun nan maladi, ben, pwoblèm pou ou, wè sa m di w lan. E pa ret kwè lefè ke w kreye yon ti boutik an liy, yo p ap jwenn ou. Y ap jwenn ou. Paske w ap gen kat ki lye avèk Shopify, yo gen dwa mande Shopify pou bay enfòmasyon sou ou, yo gen dwa mande PayPal pou bay enfòmasyon sou ou, yo gen dwa mande Stripe pou bay enfòmasyon sou ou jiskaske yo jwenn ou. Èske w wè sa m di w lan? Ale sou kont AliExpress ou pou yo mande AliExpress pou bay enfòmasyon sou ou. Mwen di w, y ap jwenn ou si w panse ke w pral moute yon boutik e ke ou rete nan twou ou pa konnen ou rete a, ke se swa an Ayiti, an Chili, kèlkeswa kote w ye a, e ke yo p ap ka jwenn ou. Y ap jwenn ou paske y ap gen enfòmasyon. Paske platfòm sa yo, ou pa ka itilize fo enfòmasyon sou yo. Èske w wè sa m di w lan? Oubyen alarigè, menm lè w itilize fo enfòmasyon sou yo, gen youn nan enfòmasyon yo k ap vrè kanmenm. Èske w wè sa m di w lan? Ke se swa bank k ap resevwa kòb ou an, men bank w ap itilize pou peye, m te ka di, platfòm sa yo, gen youn nan enfòmasyon yo k ap vrè e y ap retrase w, y ap jwenn ou. Si pa egzanp w al vann de pwodui ki fè moun mal, èske w wè sa m di w lan? Pa egzanp, manje, pwodui kosmetik ki gen rapò avèk afè chimi, medikaman, pwoteyin, vitamin, pwodui ki frajil, mezanmi, si w ap vann de vè, e ke vè la, pa egzanp, nan bouskile adwat agoch, nan bouskile koli a adwat agoch, vè a kase, l al jwenn kliyan tou kase, ben se si ke kliyan ap di w ranbouse l kòb li. Èske w wè sa m di w lan? Pwodui ki twò lou, mezanmi, si w ap achte yon gwo gita pou l sòti depi an Chin pou l rive, ou plis gen chans ke gita sa kase nan wout, ke l rive, m te ka di, san pwoblèm jwenn kliyan. Donk, pwodui ki twò lou, mezanmi, evite. Pwodui ki gen batri, paske batri se pa pwodui ke yo aksepte moun pran avyon ansanm avè yo. Èske w wè sa m di w lan? E ou menm ou vle vann yon pwodui ki ka rive vit. Èske w wè sa m di w lan? E laplipa de pwodui an dropshipping yo, si pa egzanp ou pa fè gwo stòk, se pwodui ki nòmalman vwayaje pa avyon. Donk pwodui lan riske pa pase ladwàn. Èske w wè sa m di w lan? Razwa, pwodui tranchan, tout sa ki kouto, tout bagay sa yo, evite yo, paske si moun nan vin blese, sitou sou mache ameriken an, jan de bagay sa yo, si moun nan vin blese, li vin gen yon pwoblèm, li gen dwa pouswiv ou. Telefòn, mezanmi, tout moun, tout konnen, tout telefòn pa menm. Èske w wè sa m di w lan? Se petèt sa iPhone, oubyen Samsung, oubyen de twa lòt mak, trè byen, byen mache sou, m te ka di byen kanpe sou mache a, se paske yo fè de pwodui de kalite. Donk, evite vann telefòn tenten. E nou menm an Ayiti, nou te konn sa, si ou menm ou p ap viv an Ayiti, ou gen dwa pa konn sa m ap di w lan. Gen de telefòn ou achte, ou annik touche ekran telefòn nan, ou wè m te ka di w likid, nòmalman yo mete dèyè ekran, monte sou ekran. Donk, evite vann jan de pwodui sa yo paske ou pral depanse kòb ou pou anyen. Kamera siveyans. Pa egzanp, ou vann yon kamera siveyans, ou di moun nan, kamera ap ka pèmèt ou wè kiyès ki rantre lakay ou, kiyès ki pa rantre lakay ou, tout bagay sa yo. Sof ke kamera tonbe an pàn e ke moun nan li menm yo vòlè, vòlè vin lakay li epi vòlè kase kay li. Èske w wè sa m di w lan? Kamera pa fè travay ke l te dwe fè a. E moun nan gen dwa pouswiv ou pou sa. Èske w wè sa m di w lan? Kas pou pwoteje tèt oubyen pwoteje kò moun. Pa egzanp, ou vann yon motosiklis yon kas, li al pran, m te ka di fè yon aksidan, e ke kas lan pa vrèman pwoteje tèt li, moun nan vin gen yon gwo pwoblèm, yo ka pouswiv ou osi. Ou wè sa m di w lan? Tout sa ki kontrefason, pa egzanp, m konnen nou pral konprann sa m ap di a, Adidas avèk 4 ba. Èske w wè sa m di w lan? Oubyen ki make Adidas, oubyen de pwodui, pa egzanp, si w ale sou dhgate.com, w ap jwenn anpil, anpil, anpil kontrefason. Èske w wè sa m di w lan? W ap jwenn anpil kontrefason, e m sonje m te konn achte yo osi. Èske w wè sa m di w lan? Donk, vwala, evite jan de bagay sa yo, paske si mak yo kwaze avè w, y ap ba w anpil pwoblèm. Tabak, mezanmi, pa vann tout sa ki sigarèt, tout bagay sa yo, paske se bagay ki lye a sante moun. Paske, ann pran egzanp, an Frans, aktyèlman la, m sonje lè m vin an Frans, pòch sigarèt la te konn ap vann 5 ewo. Jodi a, l prèske vann 11 ewo. Tèlman Leta ap moute moute taks, moute taks, moute taks pou fè an sòt ke moun pa fimen. Ou wè sa m di w lan, paske gen pwoblèm poumon, kansè, tout bagay sa yo. Aprè, se pa menm bagay avèk Etazini, paske isit sistèm sante a, moun yo nòmalman pa gen pwoblèm pou y al lopital pou yo, kòmsi m te ka di w, trete yo san pwoblèm, san lajan. Ou wè sa m di w lan? Men se pa menm bagay lan, donk evite, evite, mezanmi. Pwodui ki di ke yo ka pwoteje yon bagay nan dlo. Pa egzanp, lè w gen yon ti pochèt, li di ke si w met telefòn nan ladan l, ou gen dwa mete l nan pochèt lan, ou plonje avèk telefòn nan, dlo p ap antre ladan l, dlo p ap antre nan pochèt lan. Evite, evite, mezanmi, ok? Donk vwala, se sa m te gen pou nou nan videyo sa. Pa bliye ke jan de pwoblèm sa yo lè w gen yo, non sèlman to ranbouseman ap gwo, e osi ke platfòm yo gen dwa bani w. Sa m di w lan, nou fè videyo deja sou sa kote n di nou evite vann de pwodui ki ka mete nou nan pwoblèm, paske PayPal ka fèmen kont ou, Stripe ka fèmen kont ou, e Shopify ka fèmen kont ou, ok? Al gade videyo mwen di sou nan masterclass AliExpress lan, kote nou fè yon videyo espesyalman pou nou montre w kòman platfòm yo, ki jan de pwodui oubyen ki jan de biznis, jan de platfòm sa yo di ke yo pa bezwen moun vin fè sou yo. Konn sa m di w lan? Yo di ke ou pa bezwen itilize platfòm nou an, oubyen ou pa bezwen fè piblisite sou Facebook paske n ap bloke piblisite w la, n ap bloke kont ou. Konn sa m di w lan? Donk nan lòt videyo a, nou pral wè ki jan pou prepare yon paj e pri pwodui w ke w vle vann nan, ok? Donk se tout sa m te gen pou nou nan videyo sa, mwen di w a trè vit nan lòt videyo a. Ale, tcha tcha.